Bonjou, bonswa tout moun. Teknoloji an kreyòl rantre lakay ou ankò. Kòm ou konnen l, chak samdi, randevou a se a 10 è la menm. Nou vini pote pou ou yon lòt videyo kote nou pral montre w kòman pou rantre lyrics anndan OBS. Ou menm ki bezwen konn kòman pou fè sa, pa bouje. N ap tounen aprè poz la. Ret branche. Mèsi paske w rete branche. Jan n te di w nan entwodiksyon an, nou pral montre w kòman pou w antre lyrics anndan OBS gratis. Wi, gratis. Sa pa vle di pou otan mwayen ki pa gratis yo, yo pa bon. Okontrè, yo vrèman efikas. Men si w ap fèk kòmanse, gen moun nan li pa gen bidjè pou sa, l ap fèk kòmanse, li ta vle kòmanse avèk yon bagay gratis, apre sa pou l monte, lè nivo l kòmanse elve, pou l kounye a la pou l monte. Donk, mwayen gratis yo, yo la, e mwayen koute yo la, e yo efikas, yo vrèman efikas. Donk, lè w kòmanse ap evolye, lè w kòmanse ap grandi, grandi, e wi, achte mwayen ki koute yo. Men pou kounye a la, nou pral montre w yon fason gratis pou rantre lyric anndan OBS. Si an ka ou on moun ki gen bidjè pou ta mande m kiyès ki koute yo, ki efikas yo, m t ap kòmanse ansanm avèk ProPresenter, ke yo fèk soti yon vèsyon 7 la kounye a la, li menm li nan 399 dola, e vèsyon Campus la ki pi laj la, li nan 999 dola. Jan w ap gade anlè a la, se youn, kèlkeswa legliz ou ale, kèlkeswa kote ou ale, ki mizik grafik, ou pa wè lòt bagay ke ProPresenter. ProPresenter li menm, w ap peye frè update apre 12 mwa. Men jiskaske 12 mwa sa poko rive, depi gen update, w ap update gratis. Dezyèm nan se ap Easy Worship. Easy Worship li menm li 18 dola pa mwa. M pa kwè l gen yon anyèl, yon kòb anyèl, men m kwè se chak mwa ou peye l. M pa konnen non, men m kwè se chak mwa ou peye l, se 18 dola pa mwa. Twazyèm nan sa Media Shoutout. Media Shoutout li menm li pi expensive, li vann plis kòb, li 499 dola. Lè medya ou, lè legliz ou kòmanse gen gwo bidjè, mwen menm pèsonèlman, twa sa yo mwen rekòmande w yo. Men jodi a, nou pral montre w kòman pou fè sa gratis ak yon lojisyèl gratis. Donk, lojisyèl sa a, li rele Video Psalm. Si se Windows ou genyen, w ap itilize Video Psalm. Si se Mac ou genyen, genyen OpenLP. Se li menm, se lojisyèl sa a k ap ka fè l. Men li prè, li sanble ansanm avèk Video Psalm. Donk, ou menm ki Mac, ou menm ki gen Mac, ou pa bezwen enkyete w, w ap kapab fè l tou. Jis telechaje lojisyèl sa a ki se OpenLP. Men jodi a, nou menm ki nan Windows, nou pral fè l ansanm avèk Video Psalm. Se avèk nou pral fè l jodi a la. Kisa w ap bezwen? Si se yon laptop ou genyen, w ap bezwen yon dezyèm monitè. Si se yon desktop ou genyen, si desktop ou a gen kapasite pou l sipòte 2 monitè, w ap bezwen 2 monitè. Konsa pou kontwole OBS nan youn, epi pou kontwole Video Psalm nan lòt la. Nou pral montre w kòman pou fè sa. Ann al gade. Ok, kounye a nou prè pou nou kòmanse. Premye bagay w ap fè, w ap telechaje OBS. W ale sou Google epi w tape OBS. OBS se yon lojisyèl ki gratis. Li pou ni Windows, li pou ni Mac, li pou Linux tou. Vire tounen gen ti update k ap fèt ladan l, li annwiyan, men se yon pwogram ki gratis. W ap telechaje OBS, mwen telechaje l deja, donk m pa bezwen genyen l ankò. Apre sa, ou prale sou Google, w ap telechaje Video Psalm. Ankò yon lòt Video Psalm ki li menm tou ki gratis ti cheri. Men li pou Windows sèlman. Si w bezwen pou Mac, ou prale w ap telechaje OpenLP ki pou Mac. Donk, m telechaje l deja. Sa se vèsyon an, m telechaje l deja. Donk, m pa bezwen telechaje l. Lè w ouvri Video Psalm, se konsa l ap parèt devan w. Non, let's open it again. Alright, lè w ouvri Video Song, se konsa l ap parèt, se konsa l ap parèt devan w. Video Song gen plizyè kategori ladan. Li genyen tèks kote pou w edite tout tèks ou mete yo. Epi li genyen background, li genyen mesaj, tankou si w vle afiche yon mesaj. Sonje sa, li p ap mache anndan OBS. Sa se si w gen yon pwojeksyon w ap fè, kòm si w gen yon televizyon kote ke tout bagay pase, oubyen yon pwojektè tout bagay pase, se la yo l ap pase. Moun ki anndan, ki chita anndan, ap ka gade sa yo. Apre sa, w genyen kote pou mete bouk, kote pou enpòte, kote pou fè tout sa. Epi ou menm pèsonèlman lè w ap fè tout bagay sa yo, se pati sa a la, se ladann ou pral wè w ap fè tout modifikasyon w ap fè anvan ke moun ki deyò yo, ou menm kounye a w gen yon lòt side sa a la, se la moun ki deyò yo yo menm y ap wè tout sa ou menm pèsonèlman w ap fè. Anba a la ou gen songbooks epi ou genyen Bible. Kounye a la nou pral ajoute kèk bib la. Ann ajoute kèk bib, ou ale nan, ou fè double klik, oubyen tou, la, double klik, epi ou chwazi ki bib ou bezwen, m di Louis Segond, gen King James, gen Espanyòl, gen Spanish, genyen kreyòl, yes, li gen bib kreyòl, li gen bib kreyòl. Epi li genyen anglè. Ok. Donk fini, m gen bib ayisyen la. M gen bib ayisyen, epi m genyen King Version. Kounye a la, ann pale de chante. Mwen m te gen pèmisyon pou m te genyen, m te genyen Chant d'Espérance lan nan fòma Word. So m te tou ajoute l la. Men kounye a si w pa genyen l, se fèk w ap fèk bati, ou kapab ale, ou klike New Song, konsa pou chak book song sa yo, ann di, m rele sa Gospel, Haitian Gospel. Donk sa se kote m pral mete tout ti kè ayisyen. Tout ti kè ayisyen. Donk apre sa m mete New Songs ki se chante a. Ann di m mete li kapab. Ok. Apre sa m te gentan Control C. Kounye a m pral Control V ki pou paste. Ok. Donk la m genyen l. Men, lè w ap gade tout pwodiksyon ki fèt, lirik la toujou yon ti jan mwayèn. Ou pa vle lirik ou men gwosè. Donk sa w ap gade pou wè la, ou wè se yon blòk li ye. W ap desann yo, w ap fè enter pou ba li 2 pati. Konsa pou lirik la pa tèlman gwo nan figi moun yo. Ok? Pou lirik la pa tèlman gwo nan figi moun yo lè l ap pase. Ok, kounye a la, ajoute l nan ajanda. M ajoute l nan ajanda, m gen lòt chante. Donk, m prepare tout, tout sèvis la. Tout lirik ki gen pou pase, tout vèsè, tout sa ki gen pou di, ok? M ajoute l la. Kounye a, ann al gade kòman pou rantre l nan OBS. Sonje m te di w sa, ban m fè yon ti rapèl pou ou. W ap bezwen yon dezyèm monitè, paske se monitè sa a kounye a la ou pral fè OBS li menm wè. Ok, ann ale nan OBS. M pral ajoute kamera m nan avan. Donk, pou m ajoute kamera m nan, m ap mete Video Capture Device, m rele l kamera. Ok. Kounye a la, m gen kamera sa la k sou kote a la. M klike ok, se li menm mwen mete. Mwen bezwen pou m bay, anvan m antre a lirik la, paske lirik la blan, ou toujou wè kòmsi ti lirik yo gen bagay background nwa. Donk ou ka ajoute l nan OBS la. Ann al gade. W ap klike sou Color Source, epi w klike ok. Donk li blan, ou ka chwazi yon lòt koulè, ou ka chwazi ble, sa pral depan de ou. Men nwa la, se li ki pi komen, donk m chwazi l. Kounye a la, blòk sa k kreye a la, si m ta vle desann li, w ap wè se size la m ap chanje. M pa vle sa rive. Kisa w ka fè? W ap peze bouton Alt, epi w ap desann li. Kounye a la, nan color source la, m wè background nan twò nwa. M prale nan klik dwa, w ale nan filter, epi w ale nan color correction, epi w ale nan opacity. Desann li on ti kal. Donk w ap wè, Kounye a la, m on ti jan desann li la. Ok. Epi m klike close. Lè m fini kounye a, donk m fin prepare pou m rantre OBS anndan, pou m rantre lyric o video song anndan OBS. Kounye a, kisa w pral fè? Ou pral klike siy plis la, epi w ap di display capture. Ke w ap rele display 2, paske m gentan gon display deja k ap anrejistre sa, ki se display 1, se li menm k ap anrejistre sa pou mwen. Donk, m pral di l non, se pa display sa m bezwen, m bezwen display 2. Right, display 2 kounye a la, se li ki monte. Ok, m klike ok. Men m poko gen chante ki la. Ann tounen nan video song kounye a la. Ok, so video song kounye a gen yon lòt bagay pou fè. Ou pa vle pou tèks la se anlè pou l monte. Jan w ap gade sou kote a la, w ap wè tèks la se anlè a la li ye nan OBS. Donk, nou pral degaje n pou n met tèks la pa anba. Nou prale la, epi n ap mete l bottom. So, kounye a tèks mwen kounye a pa anba. Ann al nan OBS, w ap wè tèks la pa anba. Men tèks sa rantre avèk yon background nwa dèyè. Gen moun ki t ap di, ah, m ap jis koupe l. Non, ou pa ka annik koupe l paske ou gentan fè yon lòt background pou li. Li pa enposib pou annik koupe l. Si w pa vle background ou chanje, mwen menm, m pa vrèman mete background koulè sous la dèyè l. M toujou al pran ti bagay, fè ti chema, e motion, kòmsi pou videyo motion ap pase pa anba. Ou konprann? Lòt videyo. Donk, m pa vle background nwa sa pou si m ta vle chanje l. Kisa w pral fè? Ou prale nan capture 2 a, w ap klik dwa sou li, ou pral nan filter, epi w ap klike siy plis la, epi w prale nan luma key. Apre sa, w ap klike OK. Kounye a la, w ap wè background nan chanje. Men li vini avèk yon bann ti bagay nwa ladan l ke m pa vle. Ou prale nan luma minute, epi w ap diminye. Men w ap retire ti bagay nwa, nwa, wè diferans lan? Wè diferans lan? Donk, m retire ti bagay nwa ki te ladan l yo, epi mwen jis m smooth. M klike sou luma smooth, epi m smooth li. Sa pral depann de ou menm. M pa renmen smooth li twòp, se jis pou m te ka netwaye l, ok? Apre sa, m klike OK. M kite l sou Verdana. M kite l sou Verdana, ok? Vwala, li parèt pi bon. Ok, kounye a la, lyrics ou fin byen chita, li fin byen, wè, lè w desann li, li chanje, lè w al nan OBS, li chanje. Sonje m te di, ou wè jan ou wè, l ap pede monte sou figi moun nan, li pral monte sou figi moun nan, bon, ou pa vle sa. Ale nan animasyon, fè no animation, no animation. Donk, kounye a, lè w ap chanje l, w ap wè pa gen animasyon ki chanje. Donk, toujou lè w ap fè animasyon an, toujou klike sou ajanda a, epi pou fè kèlkeswa chanjman ki gen an. Sinon, lè chanjman an fèt, se sèlman nan yon vèsè k ap fè chanjman, nan ti pati a k ap fè chanjman an, li p ap fè chanjman nan tout bagay yo. Ok? Kounye a la, ann al eseye. M prale nan, paske m p ap ka montre w li la, se nan, m te montre deja kòman pou live sou Facebook. Donk, m pa, ou ale nan facebook.com/live/create. M pa pral montre l ankò. Si w bezwen konn kòman pou live sou Facebook ak OBS, klike videyo anlè a. Epi mwen di l go live. Non, m pa bezwen tit. Go live. Donk ou wè ide a, ou wè ide a. Ou wè ide a. Ok, ou wè ide a. M pral kanpe la, m pral kanpe streaming nan. Ou wè ide a, ou wè kisa ke ou kapab reyalize. Wi, li posib pou antre lirik nan OBS. Ou kapab fè l gratis, e l gratis. Donk, si w genyen legliz ou ki konn an liy, oubyen tou ou konn gon spektak ki konn an liy, e ou konn vle mete lirik ladan l, ou pa gen mwayen pou ta depanse, pou ta achte ProPresenter pou nenpòt 400 dola oubyen tou peye 18 dola chak mwa pou Easy Worship. Donk, mwayen sa li la, li la. E ou ka kreye, ou ka fè plis bagay a sa toujou, ou ka kreye lòt, ou ka kreye lòt opòtinite toujou. Si w, ann di ou ta vle pran yon imaj, ou ta vle gen yon imaj, ou ta vle kreye pwòp imaj pa w, ou gen pwòp flè pa w, N al nan Google, m ap pran yon background. Si w ta vle tou se motion template pou mete anba, ou kapab fè sa. Ou konprann? Ou kapab mete bèl background ou anba. Pa vle di se nwa, l oblije nwa. Li oblije nwa pou sa, non. Ou kapab mete background ou anba. Alò, pa al pran bagay moun yo. Lè w wè stock image li ye. Wè sa se yon stock image, li pou 44 dola. Pa al pran bagay moun yo. Men si ou, ann di ou peye pou li, oh, m gen yon imaj la deja. Ban m pran imaj sa, m te gen la deja. Si ou peye pou li e ou gen imaj sou, ou fè pwòp fotografi pa w, ou gen pwòp imaj pa w, wi, ou ka mete li anba oubyen ou fè pwòp motion, slow motion pa w, wi, ou ka mete li anba pou l parèt. Imaj sa la, m desann li pa anba, epi mwen jis alt, alt. Vwala. Donk, ou ka mete lòt imaj, ou ka mete lòt imaj, pa bezwen se non an la ou oblije mete. Ou ka mete lòt imaj pa anba. Kreye, kreye, epi pa limite tèt ou. Si w al nan OBS, jan w wè l parèt la la, se konsa li pral parèt nan live w ap fè a tou. Kreye, toujou asire w ke w gen yon konpitè ki ka fè jan de travay sa yo. Epi, pou avanse. Nou te kontan avè w jodi a. Ou konnen l deja, randevou a se toujou chak samdi a 10 è pou nou pote yon lòt bagay pou ou, pou nou eseye aprann ansanm e pou nou amelyore ansanm kalite sèvis n ap ofri piblik la. Donk, ou menm ki poko abone ak Teknoloji an Kreyòl, kisa w ap tann? Fè sa jodi a menm. Nou lage videyo chak samdi a 10 è. Pataje avèk yon zanmi epi klike bouton notifikasyon anba a. Chak lè nou lage yon videyo, w ap ka wè sa. Donk, ou ka ekri nou tou sou teknolojiankreyòl@gmail.com pou tout bezwen ke w genyen, oubyen tou vizite sit nou an ki se www.teknolojiankreyòl.com. W ap jwenn nou sou YouTube, w ap jwenn nou sou Instagram, epi ou ka jis voye yon mesaj WhatsApp ba nou tou. Nimewo telefòn nou sou paj Facebook nou an, w ap ka jwenn li la. Nou ba w randevou pou lòt semèn, si Dye ve. Babay.